Sekrè a, se ke m t ap di w ke m renmen w. Oh, Liza, ou renmen m? Wi, mwen renmen w, Adi. Mwen wè w sezi, se ke m pa ta ka renmen w? Non, m pa di sa, non. M pa di sa. M pa di w ou pa ta ka renmen m, non. Men pou mwen, m wè l ap yon pwoblèm. Se ke patnè m nan Rodrigue. Rodrigue te gentan di m li pral pale ansanm avè w. E yon tanperaman m pa twò renmen tou. Pou lè, pou m gon zanmi m, swa ki di l pral pale ansanm avèk yon moun epi mwen menm pou m ta konn pase dèyè pou m al renmen ansanm avèk moun sa, m wè m pa fin wè l fè sans mwen. Mwen konprann ou, Artie. Mwen konprann ou a 100 pou 100. Men, se ou m renmen. Se ou m renmen. Si w wè m ka vin deklare w sa, se paske m renmen w a tout kè m. Mwen gen lontan sa m ap swiv ou. M wè w se yon moun ki trè dwe. Ou se yon moun ki gen yon sans de responsabilite lakay ou. Se pa pou san rezon m te vin poze w kesyon an pou m te wè kijan w t ap resevwa m. Sa fè lontan sa m ap swiv ou. Sa fè lontan sa. M te vle deklare w sa men, men m te toujou pè. Zanmi w lan di l renmen m vrèman. Men w pa konnen, li gen dwa renmen m pou l fè de kou. E mwen menm m pa nan renmen avèk moun pou fè wè. M pa nan renmen avèk moun pou n pa dire. M vle yon moun pou m fè vi m. E sa k fè se ou m chwazi. M renmen w anpil Arthur. Mwen tande tout sa w di m yo Liza. E mwen konprann ou. Mwen te deja renmen w tou. Men, akoz de zanmi m nan, m te oblije fè yon sakrifis. Malgre l pa t osi fasil. Men m te reziye m paske se zanmi m li ye, m te reziye m fè sakrifis la pou m te kite l ale. Paske m te renmen w tou. Men, sa k pral ban m pwoblèm, se kijan m pral kanpe kounye a pou m jere relasyon sa ansanm avè w. Pandansetan, li te gentan pale ansanm avè m, li te mete m okouran ke li pral pale ansanm avè w. Epi mwen menm, pou l vin tande ke m renmen ansanm avè w. Kijan w panse l pral konsevwa sa? Kijan w panse l pral gade sa? Li pral pran m pou move zanmi? Move zanmi ou pa, se ou m vle. Si tout fwa sa ta ap ba l pwoblèm, jis mete l alèz. Mete l alèz, di se mwen menm menm ki te vin pale ansanm avè w. Oke? Paske m prè pou m defann ou. Paske ou se moun pa m nan. Ou se moun ke m te reve genyen an. Mwen renmen w anpil bebe. Ou bon sou sa baz? Pale avèw fò non menn. Mete fò alèz. Jan m wè a la genlè m ap evite m de ou frè m. Genlè ap evite m de ou. Paske w ap pale avè m wè se jès fi w ap fè mennen. Jès fi. Kisa sa vle di menm? Bon m pap okipe w monchè, mwen pap okipe w non. Pale avèk patnè w non menn. Pale avèk patnè w, di m kisa l k tonbe. Epa ou pap okipe m non frè m epa sa. M pa nan afè de jès bagay pen mouye sa ansanm avèk nèg. W ap pale, pale nòmal. E m te ka di w, mete w menm jan avèk gason. Mete w menm jan avèk gason pou w pale, ki afè de bagay zèpòl kare sa w ap ban m la menm. Dakò, dakò, dakò bro, ann vag sa menn, ann vag sa, ok. Nou vag sa monchè. Ou konnen m pa konsa non plis. E, eben, esplike m bagay yo non menn, di m non sa k te pase menm. E mesye, nou radote nan tèt mwen la twòp wi. Si n pa vle m vin teke tèt nou la, ban m tèt mwen la ok. Fè silans. Lisa pitit, di m non, kisa w regle menm? A ou konnen, mwen la madanm, m ap kale kò m, kisa m fè ankò? Bon, ok klas, tout moun ki pat nan plas yo ka repran plas yo. Nou pral kòmanse travay. E pa bliye tou, e m te ba nou peyi yo pou n te etidye kapital yo. Nou pral fè resitasyon. Bon, mwen pral kòmanse avèk Madam Liza. W ap di m ki kapital Ajantin? Kapital Ajantin se Buenos Aires mèt la. Ok, bwavo Liza. Nou pral kontinye avèk kesyon yo, men avèk moun nou pral kontinye an se elèv Jili. Paske se pa mwen ki te di w pa t vini yè. E yon bon elèv, malgre l pa vin lekòl, li toujou ap mande lòt kamarad li yo kisa, si yo bay leson pou l etidye, si yo bay devwa pou l fè l. E ou pral di m kapital Espay. Kapital Espay mèt la se Madrid. Bwavo Jili, mwen te gentan konnen w t ap konn kesyon an. Mwen te gentan konn sa e ou se yon elèv mwen prè pou m jwe tout kòb mwen sou ou. Paske ou se yon elèv ki trè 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 entèlijant. E nou menm nan lekòl la, nou konte sou ou anpil tou. Nou konte sou ou anpil epi kontinye konsa. Nou pral kontinye avèk kesyon an. Moun nou pral poze kesyon kounye a la se Rodrigue. Ou pral di nou kapital Pòtigal. Kapital Pòtigal se Lisbòn. Waw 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 nou fèm vrèman kontan nou fèm vrèman kontan e m pral kontinye avèk Arthur ou pral dim kapital Guyane française. Kapital Guyane française mèt la se Cayenne. Pou jiska prezan la nap frape trè byen toujou felisitasyon e nap kontinye avèk Richard ou pral banm kapital Repiblik Dominikèn. Bon mèt la, m pa konnen l non mèt la. M pa konn kapital peyi sa w mande m nan. Sa vle di pou ti kesyon sa ou pa ka reponn tou? Non, ou vrèman enèvan. Ou vrèman enèvan vre wi. Kòm ou konn kondisyon an deja, pran pòt la non frè m. Bon mèt la, si w wè sa, m p ap fon pa non. M p ap fon pa. Kijan pou w pa fon pa? Mwen di w pou w pran pòt la, pou w di w p ap fon pa. Ebyen se ou menm ki mèt klas la oubyen mwen menm ki mèt klas la? Lè nou renmen bat paran nou lakay nou konsa, depi nou rive yon kote yo tou wè n. E mwen menm nan klas la, e mwen k dirije. E mwen k bay lòd. M bay leson pou w etidye yon moun pa konnen l, w ap soti kite klas la mwen. Si w pa vle soti kite klas la, mwen menm m ap soti kite l pou ou. Ebyen mèt la, ou deja soti kite klas la mwen, paske sou tèt kòb mwen m chita la. Non non gadon sezisman! M chita sou tèt kòb mwen e si m pa t peye lekòl la, jan w t ap pale a la tou ou pa t ap ka pale konsa. Paske e ak kòb m peye lekòl, nou peye lekòl yo, yo jwenn pou yo peye w. Sa vle di, san nou menm ou pa ka viv. M pa gon pa m ap fè vre non. E ou menm k ap kite, k ap kite klas la ba mwen. Ebyen oke mèt la. Ebyen oke kòm se ou menm ki mèt klas la, se ou menm ki bay lòd nan klas la. M pa gen pwoblèm m ap soti kite klas la pou ou. Men demen si Dye ve, m p ap kòmanse travay nan klas la avè w san ou pa vini avèk paran w. Depi w pa ka vini avèk paran w, ou mèt tou ret lakay ou. Ou pa benyen retounen lekòl la ankò. Ebyen m ap ret lakay mwen menm wi. M ap ret lakay mwen menm. Kòb ou k ap diminye. Paske lè m peye lekòl la, e nan kòb sa yo pran yo peye w. Ebyen kòb ou k ap diminye. Sa p ap itil anyen mwen. M ap jwenn kòb sa m regle yon lòt bagay ansanm avè l. Paske pa anyen m t ap vin regle lekòl la la tou. Vin vin chita, vin pase tan. E pa anyen m t ap vin regle. Bon oke klas, kòm yo deja sone pou n al lakay nou, m ap tann nou demen si Dye ve. Ay, Richard si tèlman fè m fache, li fè m bliye si demen si Dye ve se samdi. M ap tann nou lendi. Pito, m ap tann nou lendi. E pa bliye repase vokabilè espanyòl nou te genyen yo paske nou konnen deja chak lendi se espanyòl. E sou vokabilè sa yo, m pral fè resitasyon. M pral poze kesyon. E nou konnen depi n pa konn leson nou, kisa k pare pou nou deja. Swa nou ret an retni nan klas la, oubyen m voye nou lakay nou. Pou moun pa tonbe anba youn nan pèn sa yo, se etidye leson w, konsa ou p ap gen okenn pwoblèm ansanm avè nou. E m swete nou pase yon bòn fen de semèn. Kòm mèt la gentan ale freo, esplike m non, di m non, kisa k te pase menm yè? Ou pa di m anyen non men. Bon m pap ka rete pou m fin esplike w non bro, ou konnen men. E paran m te ban m kòb la pou m peye lekòl la jodi a, maten an m pa t gen chans pou m te fè sa. M ap degaje pou m te ka tou fè sa pou aprèmidi a la. Epi, m ap gentan esplike w lendi bro. M ap gentan esplike w dakò. Epi pa gen cho non zantray. Pa gen cho non men, ebyen n ap pale. Cheri, ou pral vrèman manke m. Ti souri w yo, ti vwa w, ti rega w yo. Anfen m kapab di w se tout ou menm nèt ki pral manke m. Ou pral manke m anpil anpil tou papi. Ou pral manke m anpil. E si sa pa pwoblèm tou, demen si Dye vle m ap pwopoze w randevou. Paske m pa santi m ka fè tout tan sa m pa wè w. Bon bby, ou pa t menm bezwen mande m si sa ap yon pwoblèm paske ou konnen pou ou m prè pou m fè tout bagay. E jis di m kibò n ap rankontre epi m ap pull up sou ou wi paske pou ou m prè pou m fè tout bagay. Ou fè m renmen w twòp ou menm. Ou fè m renmen w twòp. Ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap jwenn nan ti plas ki bò kote estasyon machin nan, kote w t ap tann machin nan pa dèyè a. M ap, n ap jwenn sou plas la, a 9 è di maten, oke? Dakò manmi, pa gen pwoblèm. Mwen menm depi 8 è, m ap gentan sou plas la, m ap tann ou. Papi m ap vini wi, m pral nan kou nan lekòl la. Waw, tu es vraiment belle ma fille. Merci papi, tu es si beau aussi. Merci ma fille. Ebyen, fè pridan sèlman, ou ka ale fè pridan. Ou konn kijan lari a ye deja, dakò? Fè pridan nan lari a. M renmen w anpil. Dakò papi pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm m ap fè pridan. M renmen w anpil tou papi. Pase bòn jounen. Bon chouchou, ou konnen a chak fwa m wè w m santi m an dout. Kisa k mete w an dout la cheri? Ou panse m pa renmen w vre oubyen? Non se pa sa chouchou, se pa sa. Se ke depi lè ap leve m jwenn yon sèl bagay. Yo fè m konprann ke zanj, se nan syèl zanj rete. Ou pa ou pap ka jwenn yon zanj sou tè a. E mwen pou m lè m vin rankontre ansanm avè w, m vin wè se manti. Sa k vin mete m an dout, m vin ap panse, èske se pa reve m ap reve oubyen èske nan reyalite a m ye? Si se nan reyalite a m ye, m p ap sispann di Bondye mèsi pou zanj sa l mete sou wout mwen. Tu es magnifique chérie. Je t'aime. Merci pour tes compliments et ta gentillesse. Tu es très beau aussi. Ey, papi di m non, pou jan m wè w bèl la, di m non konbyen fanm ki koze avè w nan wout la? Bon cheri pa gen pwoblèm m ap reponn ou, m ap reponn ou dakò. Fon ti chita bò kot bebe w la. Ok bbe, ou di m konbyen moun ki koze avè m nan wout la. Pa di m se jalouzi w ap fè la non. Ou konnen se pou sèl mwen ye deja cheri. Pa enkyete w. Frè m vin la, m vin on ti jan fre, m vin fre, m vin fre la pou m fè w plezi. E pa pou m fè lòt moun plezi. Paske m prè mwen menm pou m pou m fè tout sa k depann de mwen. Pou m toujou fè w plezi. Pou m toujou mete m nan gou w. E sa k fè m mache konsa. E ou menm tou m wè w vini yon fason vrèman nan gou m. E kòmsi tou espri nou te an kominikasyon. Koulè yo, koulè yo jis vini yo marye. E sa fè m vrèman plezi. E an pasan, di m non kijan sa te ye pou ou? Ki wè di paran w ale menm? Bon mwen konn sa deja wi papi, mwen konn sa deja. Men ou konnen, mayi m nan solèy tou fò m veye poul. Bon, tout bagay te trè byen mwen wi, tout bagay te trè byen mwen. E pou ou kijan sa te ye? Kòm m panse se machin ou te pran, kijan Vwayaj la te ye pou ou, èske l pa t on jan fatigan? Epi pou paran m tou bebe, m oblije ba yo manti, m di yo m al nan kou. Paske ou te vrèman manke m papi. Li te trè byen mwen wi cheri, li te trè byen ou konnen. Depi se pou ou tou, li t ap toujou byen. Bon, ou di w al nan kou chouchou epi ou chita ou fè pil tan sa la bò kote m nan. E si kounye a mèt Kalòs ta pèdi pye l l al pase lakay ou a? Nan kisa w t ap tonbe la menm? Epi kisa w t ap chwazi di paran w kounye a ki te panse ou t al nan kou epi pou mèt Kalòs pase lakay ou a pou yo vin sispèk ou pa al nan kou? Sa t ap bay yon pwoblèm vre wi papi. Men ou konnen depi se pou ou m pa pè afwonte nenpòt sa li ye a. Mwen konprann sa w di a vrèman vre wi bebe men fòk ou ale wi. Fòk ou ale paske fò m pwoteje w. Toujou sonje gen yon moun k ap fou pou ou bebe. E moun sa, li pa lòt ke mwen. I love you. Bonswa mesye Landes, kòman ou ye? Bonswa Julie, mwen trè byen wi e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye, silvouplè Liza pa lakay ou a? Kotel m tap rive la wi. Non Liza pa la non. Liza dim lal nan kou lekòl la. Li diw lal nan kou mesye Landes?